Avèk nou. Nou konnen nan tout sitiyasyon, nou dwe toujou chwazi lavi. Nan Jan 10, vèsè 10, Jezikri di lè vòlè a vini, li vini pou li vòlè, li vini pou li detwi, li vini pou li tiye. Men li menm li vini pou bay lavi e pou l bay lavi sa an kantite. Genyen yon bagay m pral pataje avèk nou e ladan l tou m ap fè nou konprann nan ki sitiyasyon ke nou ye la. Se ke genyen yon seri de moun deyò a ki ap sipòte sa k ap pase a, pwoblèm ke yo wè yo, e nan anpil okazyon tou yo di yo se kretyen, e nan menm bagay la tou, genyen yon sadisite ke m pral fè soti la, e petèt gen kèk nan nou, anpil nan nou, oubyen nou tout kapab konprann sa m ap di la. So, ti dam sa, anpil nan nou konnen ni, se Selena Gomez, li se yon aktris amerikèn dorijin meksikèn. Li fè yon videyo kote ke li kriye, li moutre ke sa k ap fèt la sou fwontyè la, li vrèman bay kè plen sa k ap fèt la. Li vrèman moutre ke moun yo, yo pèdi imanism yo, yo pèdi kiyès yo ye antan k imen. Donk li fè videyo sa, li kriye, e pou gade kòman moun yo, yo pran plezi nan yon moun ki ap kriye, nan yon moun ki ap fè sòti mekontantman li, nan yon moun k ap fè sòti tristès li, nan yon moun k ap fè sòti kòman li pa renmen wè sa k ap fèt la. E ou konnen ki reyaksyon ke li jwenn nan moun sa yo? Se ke moun sa yo kontan. Yo kontan dèske yo wè li menm li ap kriye. L ap kriye dèske li wè abi k ap fèt. L ap kriye dèske li wè kòman y ap maltrete granmoun, timoun, jèn moun. E li kriye dèske li wè kòman yon seri de moun lavi yo toumante Ozetazini, kòman yon seri de moun ap viv nan laperèz. Li kriye. E repons ke yo bay la, se yon repons ke chak grenn nan nou, nou menm, nou kapab pran leson ladan li. Se ke Satan, lè w wè Satan ap aji, Satan, li santi li genyen fòs lè l wè dlo ap soti nan zye nou, lè l wè n ap kriye. Sa m te ka pataje avèk nou. Se nòmal pou nou nan tristès, se nòmal pou nou fache, se nòmal pou nou pa kontan wè sa k ap fèt la, e nou eksprime tout bagay sa yo. Men fò nou konnen tou ke Satan ki deyò a, yo menm ki demon ki deyò a k ap fè travay Satan, ke yo menm yo pa kontan lè yo wè w gen fòs, e yo jwenn kontantman yo, yo menm, lè yo wè ke w ap kriye. Kiyès moun ki ta jwenn kontantman li lè l wè genyen mal k ap fèt, lè l wè genyen tray, lè l wè genyen tribilasyon, lè l wè genyen povrete, lè l wè genyen mizè, lè l wè genyen sa k pa byen? Ebyen, se sèl moun k ap sèvi Satan. E se sa m te vle nou konprann jodi a la a. Nan sa ki anonse k ap fèt yo, yo di ke se yon bagay yo rele an anglè shock and awe, ki vle di manman pitit mare ren. Lè w wè lame amerikèn rive yon kote nan shock and awe, sa vle di ke plim de gouy, pa gen anyen ki bouje san ke yo menm yo pa aksepte sa fèt. E se sa k ap fèt la. E nan manman pitit mare ren an ke mwen pataje avèk moun ki sou Facebook yo, se ke nou dwe konnen ki pozisyon nou nou menm, nou dwe konnen ke Bondye li menm li se yon kote, kote ke nou kapab jwenn repo kèlkeswa sa k ap pase. Li, se nan li menm nou kapab jwenn tout lapè lè nèg yo lè Se nan li menm nou kapab jwenn lapè lè nèg yo vini avèk laperèz. Se nan li menm nou kapab jwenn viktwa lè Satan vini, lè Satan ap dechennen. So, yo mèt vini kòm de sadik, Men nou menm, n ap vini kòm dè imen e n ap jwenn lapè. Kounye a, fò nou fèt atansyon lè nou ap kriye, fò nou fèt atansyon lè nou desann nou twòp, ebyen yo jwenn fòs ladan li. Fèt atansyon avèk sa. Nou gen dwa genyen tristès, nou gen dwa genyen sitiyasyon difisil, men piga nou kite nou rive nan pwen kote ke kri nou ap ba yo fòs. Kri nou ap fè yo santi yo genyen yon pakèt valè nan sa ke y ap fè a. Nou dwe konnen sa. E ke Bondye beni chak grenn nan nou. Ke li ede nou avanse nan sikonstans difisil yo, ke li ede nou konprann emosyon nou, ke li ede nou pataje emosyon sa nan lapriyè, pataje emosyon sa sou zèpòl li, paske li menm li la pou l resevwa tout pwoblèm nou yo, tout difikilte nou yo, tout tray nou yo, tout tribilasyon nou yo. E fò nou konnen ke Satan li menm, lè l wè nou nan pèn, lè l wè nou nan mizè, lè l wè nou nan difikilte, se griyen yo griyen dan yo.